moun yo gon bagay pou yo di sou liy nan, paske nou menm nou pral. Se Kanada l prale. Pito l al Kanada, pito l al Kanada. Bon, pito l al Kanada. M pa konnen si lòt moun sou liy pa m yo gon bagay yo ta vle di anvan nou ale. But mwen menm m ap remèsye w paske w te rele m, ou te kite m pase sou show w lan. Epi, Alix, ou pa gen anyen w vle di? Sa m te vle di, li pa gen pwoblèm pou l al Kanada, poukisa l pa fil tps la? Bon, wi, eksplike sa, li pa ka, oh, of course, se sa yo ta se pi bon opsyon wi la, tps. Èske l ap kalifye pou li? Wi, m panse se li k t ap bon pou li. Èske twòp report yo, èske twòp report yo ap kite l imigrasyon tou, wi, sa ladan l, èske imigrasyon p ap bloke l? TPS la, TPS la se imigrasyon k ba ou l. Se leta ki resevwa l nan imigrasyon. Antouka, e konnen la rele Sèsè, Sèsè va fè l konnen paske Sèsè gen tout Bon, ban m pale avè nou, nou tout la vrèman vre. Si n ap sipòte vrèman vre. So, m pa gon moun la ki te ka pran Fefe lakay li menm pou yon ti tan jiskaske l pran l. Ou pa pa nou ri, se èd n ap bay, se la pou nou mete sipò a. E pa bay lajan, non men. Se pa moun ki li pa t ap jwenn pa pran, Ralph. Fefe se yon moun ki trè konplekse. Li se yon moun ki konplekse, ou ka wè konplèks la nan li menm. Ok. Li gen dwa pa prale desann li pou l al ka moun pase l di w li te lè premye fi ki rele Tchana la te mete l deyò, Tchana la te fè polis ale kay moun ki te resevwa l la plizyè fwa. Ok. Fòk nou konnen sa yo, medam ayisyèn sa yo mechan anpil. China pa ka fucking ap pran lang avèk lòt fanm ni yo ba ou a lòt fanm ou bezwen plimen nèg la nèg la sove pou ap rele polis pou fè polis me tout kote l yo fè polis al aretel. That's wrong. E pa paske l tap plimen avèk lòt fanm nan, e paske yo te di yo menm yo pral koupe gason ki fè Yo pral koupe lè yo gen gason epi yo plimen gason, li tap bo a lòt fanm nan, you know. Pwoblèm yo bokou la la Gon afè chakra tou, fò n fèt atansyon. Ou ta met nèg la lakay li se chakra. Non, chakra pa anyen, chak moun gen voudou, chak moun sèvi voudou, sa pa anyen la, sa se eskiz yo ye, sa yo pa anyen. On moun gen dwa sèvi voudou, gen moun ki pa sèvi? Ki moun ki la pran pòz yo levanjil lè al Ayiti yo pa al boule maji yo, ou kwè yo? Al chita bò yo ap. Gen zen pral gen zen. Lè m ap rejwi, yo di m ap dedouble. Lè m ap rejwi, yo di m ap dedouble. Lè m ap detwi, yo di m ap dedouble. Lè m ap rejwi, lè di m ap dedouble. Lè m ap rejwi, yo di m ap dedouble. Lè m ap rejwi, yes. Lè moun nan nan sitiyasyon sa w nan avè l, ou pa pale avè l, se tribinal. Se nòmal pou l pwovoke w, pou l di w pou w pale avè l. Ou ret, ou ret tann li nan tribinal. Ou pa konprann? Kisa w vin konnen? Manzè pa konnen si m konn maryaj la void. M annik di maryaj la void menm kote a li gentan bat pou mete m deyò. E si maryaj la void, sa vle di manzè pran kòd. Paske si maryaj la void, manzè nan lòt maryaj avèk yon lòt moun. Kounye a sa l vin fè? Li wè m konn bagay la, maryaj la void. Kounye a, paske li te deja konn bagay la deja. L ap eseye jwe nan may mwen pou l ka pwovoke m. Kounye a mwen menm m pa di anyen. Mwen o kisa ou wè tèt frèt nou poze. Kounye a l ap fè tout kalite bagay. Yè li rantre nan chanm nan. Li chita la, l pale, l pale, l pale, l pale pou l ka fè zanmi an ale. Zanmi an pa vin pè, l pa ka ale. Kounye a l leve maten an, kounye a paske li bezwen witness. L ap chache met. Sa fè prèske inèdtan. Prèske inèdtan de sa, polis pran li, polis al avè l. Li pa nan kay la ankò. Everything is done. Yes, this is good. We're gonna do another report. There. I need the police report because I cannot stay there. I have to leave. Del TV, zen an pwès. I have to leave. Yep, just so you know, we can't give them out. Our clerk gives them out. So Monday through Friday from 8 a.m. to 4 p.m., our clerk is in the office. The last time I came, I didn't get the report. So I want to have all this report Yeah, it is confirmed. Li pa nan kay lan, li ale, polis pran l al avè l. It's a long thing. Yo deplase. Bon, e n ap eseye fè ti apèl la pou n vrèman konnen kisa ki genyen. Men m konnen moun Facebook ap pale. Yes, hello. Ah, prèske inèdtan. Prèske inèdtan de sa, polis pran li, polis al avè l. Yeah, li pa nan kay lan ankò. Everything is done. Monday through Friday between 8 a.m. and 4 p.m. That's the business hours. So just ask for the clerk. Tell them you're looking for, you know, copy of all the reports, because there's several But reports. There is another thing, though. She said in 3 hours, she's gonna come back, continue the same thing. Well, if she comes back, call us. It's Gang TV, se ou l ye. Thank you. Because yes, no, yesterday you said you don't, I don't have to, you know, keep calling for that, and then I didn't if call. She's gonna, you know, throw your property around. Yeah. That's different. You know, it's an active disturbance. Then Okay. Call us for that. Thank So, you. so, e poukisa yo pran, kòmsi poukisa yo pran mesye la menm? Depi yon nèg ta live 24/7, ou ta tou wè se yon epav ou ye. Ou ta tou wè se yon epav ou ye. Don't let me know al fè lisans. Ou di no. E m ap fè trading, trading my ass. Moun tankou w ka fè trading? Al pran chèz mete chita la. M pa pale ak kèk pèsòn. M ap tann Fefe sòti nan kay mwen an. M pa pale ak pèsòn la. Donk, jan m t ap di a, nan sitiyasyon sa, nou rete kalm e nou swiv sa k ap fèt. Manipulateur que vous êtes. Bien sûr, w ap rete kalm. Manipulateur que vous êtes. W ap pran pòz eklere, ou pa konn yon merd. Ou p ap janm pi eklere pase m. So, se kot ki vin mete l deyò? Oh. Nou rete live epi n ap swiv sitiyasyon an. Ou menm ki branche, men n ap swiv. Se sa fè pou tout la fò mete live. Ebyen ok, m ap N ap fè pèp swiv la konnen. sitiyasyon an. All right. Se sa fè w mete m live. All right, all right. Donk, nan stil sa, ou rete kalm epi w ap swiv. Epi w pa reponn, ou rete kalm. W ap pran pòz konn pale fransè. Manipulateur que vous êtes. You are nothing. Manipulateur. Bon. E sonje ke se mwen, sonje ke m se yon bipolar. Yes, ou se yon bipolar. But I got enough from you, Pepe. Sonje ke m se yon bipolar. No, yes. Se sa yo di. Level a jiske la. Tout moun konnen w se yon bipolar. Menm moun ki pa konnen w se yon bipolar. Gade premye live la from today. Ou kontredi tèt ou. Bon, e medam e mesye, e mwen e pale avèk e madan e yeah. Ok, so e N ap swiv. Hello? Oh, talè, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Mwen, e, tann mwen. Mwen Vicky ap rele m la tou. Tann mwen, tann mwen. Ou mèt rete la, wi, sou liy nan. Ban m fè anons lan pase. Bon, ok, medam e mesye, e mwen menm, m wè bagay la pale sou Facebook, men m te vle konfime avèk nou si se vre, paske m wè Jude Celestin di li voye kòb bay Fefe, Mezanmi, tage Sabine pou mwen, yon moun ki konn Sabine, paske fò Sabine rele nan show a. Fò Sabine rele nan show a vin di poukisa ke li fout Fefe deyò. Daprè sa yon moun di m, e paske Fefe pa renmen travay. Yo fè m konnen ke wi. E paske chak travay Sabine jwenn pou Fefe, Fefe pa vle al travay, l ap pran pòz atis li. Men kote yo mete atis yo fout ou deyò, yo mete tout bagay ou deyò. Lapolis ki vini, ki mete misye deyò. So, aktyèlman la, Fefe nan lari, m pa konnen si l al jwenn fanmi li, kote l ale kounye a la. Moun ki gen sè Sabine nan tou, ki konn sè Sabine nan, di yo rele m. M te vle poze kèlke kesyon, but akoz de bagay la nan tribinal, e madan Fefe pa ka pale sou entènèt. But se konfime, nou t ap pale la, wi ke yo, misye nan lari kounye a la, e m pa konnen si l gen fanmi l New York, Florida, e kote li ye an la, e misye te ka ale, but pou le moman la, sa gen inèdtan, e yo pote papye court order, se court order, di misye pa sipoze, e di court la pase lòd ke misye pa sipoze rete nan kay lan. E m pa konnen, m pa konnen. So, e apre live yè a, bagay yo te tèlman boulvèse, bagay yo kraze Facebook lan la. So, jodi a nou vin aprann ke wi, se konfime ke Fefe nan lari kounye a. So, m pa konnen, men m pa gen kontak a Fefe, m ta mande ki bò l ye, si se nan ba, si se bon pon l ye, m pa konnen kote misye aktyèlman la. But, m wè Vicky t ap rele m la, m pa konnen m ap pran Vicky talè. E, enben, ok, so, enben, nou, kòm nou pa vle pale, m voye nou ale. Kiyès sa, Vicky? Enben, ok, m ap rele Vicky. Ok, ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Bon, wi, se konfime. E madan Fefe fè m konnen ke wi. E li nan lari la. E ban m rele Vicky. Vicky kapab gen kontak pwòch avèk Fefe. Share live lan. Share live lan. Live lan son leson pou sa. Live sa rele lavi nèg ki pa gen papye nan Boston. Alo, alo. Kòman w ye Vicky? Sa k ap fèt? Yeah, m te oblije rele w Vicky paske m konnen ke w pwòch avèk Fefe. Mwen menm mwen wè sou entènèt lan, e talè a m moute sou entènèt lan, m wè ke gen moun ki di yo bay kòb. Banm telefòn Sabine ou zenyèz. E Fefe pa lan kay la. E mwen menm voye je m konnen Fefe te yon nèg ki tap live depi maten la. M pa wè misye. So ou menm ki gen kontak pwòch avèk Fefe so bon madanm li sot konfime vrèman vre lan lari la. But ou menm ki gen kontak ak Fefe kote Fefe ye kounye èske w rele li èske w pale avèl? Bon, mwen menm pou te di laverite se yon apèl mwen te jwenn a 3 zè de laprèmidi, yon bon zanmi m ki se zanmi misye ki di m konsa men yo fèk al avè l e ke yo mete l, yo vin, polis vin mete l deyò nan kay la. Ok, epi aprè sa dawozè. So mwen menm m eseye pa bay, m eseye pa bay enfòmasyon ke m pa genyen. Nou tout la e se, nou gen yon pakèt moun sou ligne pa m nan ki t ap eseye rele misye but it's going to voicemail. M rele misye, it went to voicemail. So technically right now, nou pa konn ki bò l ye. Oh nou pa konn ki bò l ye? Non. Pa gon moun la, yon zanmi misye w konnen ki te ka rele mande kot misye ye kounye a la? Again, moun ki te rele m nan a 3 zè a, se just moun nan di m ke yo pran misye y al avè l. That's it. Bon, moun k ap voye cash app pou Fefe yo, men menm m pa konnen non, paske daprè sa m konnen, m pa konnen, e tout cash app Fefe se sou, m pa konn se sou kont madanm li li ye. Non, but m te pale avèk, m te pale avèk yon zanmi madanm ni, li di m as of December, as of December 21st, Fefe te gen sosyal li, so Fefe vin gen cash app pa l avèk Zelle pa l. So bagay la te vin separe. So technically li gen afè pa l kounye a la. Ok. Bon, e nou konnen menm lè ke zen ap dewoule sou Facebook, nou pa vrèman renmen ri nan malè moun. Non, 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 non. Nou menm vote. Sa te ka pase nan kont moun, but aktyèlman la misye nan lari la, but m pa konn kote misye ye, ou konprann? E, pandan nou, pandan m sou platfòm ou an m vle di sa ke sa ki pase Fefe a son bagay ki vrèman fè nou mal, ok, menm lè nou, paske misye son jèn gason li ye, son ayisyen parèy nou ke li ye, menm lè nou bay blag sou bagay la, but nou pa ta janm vle renmen wè on konfrè nou, on moun pou l nan lari, ou konprann sa m di la? Si n ap fè on deba, misye bat kò l twòp. Tann mwen, mwen mèt pale, mwen gon moun Boston k ap rele m la. Hello? An granmoun, eskize m wi, depi se apèl Boston m pran l, so cheri ou gen enfòmasyon de Fefe? Wi wi, Fefe ok, se Stony Mother madanm nan te pran pou li, polis te vini, yo al yo fè l sòti andedan kay la, pran tout afè l, zanmi an te voye vin pran l, lè l sòti a chans mwen m te rele epi mwen jwenn li menm moman, li di everything is done, li ok, li prale Miami. Oh l prale Miami? Aprè lap tounen, yes se Miami l prale, epi pou lè jou kot lan lap retounen vin Boston. So w te konnen maryaj la voye? Depi kilè w konn maryaj la voye? Aprè sa l di l pral fèmen telefòn nan paske twòp moun ap rele li. Depi kilè w konn maryaj la voye? Eske l di ke eske l di konsa ke Vicky konn bagay la lap kache paw la? Eske l di Vicky konnen? Non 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 li pa di anyen li just di se sa se ki fèt li just pran bagay li depi yè li te sipoze ale se te moun yo pat vin chèche l yè la but kounye la yo vini li pran machin nan ansanm avèk moun yo yal avèk li. Men ou pa konn poukisa ke yo vin mete l deyò? Ou pa nan prizon. Ou pa konn poukisa ke yo mete l kòmsi yo Yo pran li poukisa yo vin metel deyò nan kay la ou pa konn poukisa? Non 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 li di se Pa gen moun ki konnen tout moun ap guess. Enben ok pa gen pwoblèm. Li pa vle kontinye nan anyen, li pa vle rantre nan anyen paske li di lap tann lè gen kot lan e sa se li di. Oh ok enben pa gen pwoblèm mèsi pou enfòmasyon an. E valè bagay te di yè. Pa gen pwoblèm mèsi anpil. So Vicky ou tande? Yeah m tande wi pandan madanm nan ki bay enfòmasyon. M pral rele kèk lòt moun. Li di konsa ke w konn bagay la ou pa vle pale fò pa fè sa Vicky fò si w gen enfòmasyon. Non m pa konn bagay la vre m pa konn bagay li pa okenn di sa m tande sa l di a. Kilè l di m konn bagay la m pa bezwen m pa vle pale a. Kominikasyon te gentan koupe lè w pa t tande a. Jean François Jean François son zenyè wi. Ou pap vin mele mèt radyo a la non Jean François. Tann mwen, tann mwen. Ok, pandan nou la. Se pa Jean François non k ap pale, se Alix k ap pale. Ok, pandan mwen. Non, sa e pa Jean François non, sa se Ralph wi k ap pale la. Yeah, yeah. Ok, pandan gen anpil moun sou liy nan la, so nou menm nou Boston, n ap tou fè yon deba sou sa. Sa nou panse de bagay sa a? Mwen menm pral Èske, èske deyò misye deyò a, tande. Èske deyò misye deyò a, èske misye merite sa, èske l bat kò li, sa nou panse de dosye sa menm? Li pa merite deyò a patnè. Non, li pa merite deyò a. Mwen menm nan zye pa m mwen santi ke Mwen menm nan zye pa m mwen santi ke madanm nan te ka jere dosye sa yon lòt fason. Wi, Wi, se sa nou t ap preche. Fefe bat kò l se vre, Fefe bat kò l se vre, but Fefe pa t yon nèg ki vyolan pou nou rive nan pozisyon sa kote n ap gade ke kote fi a ap voye rad li deyò. Se fi a ki ensilte l ya. Yeah, fi a, fi a did a little bit too much. Ok, tande byen, m dakò, m dakò avèk opinyon nou chak grenn ki sou liy nan la, men mwen menm, m pa di Fefe gen rezon, madanm nan pa gen rezon, but fò nou konnen tou se Fefe ki vin avèk dosye a sou entènèt. Si Fefe te poze l, li t ap pran bal li o fanm, m panse ke bagay la pa t ap rive la. E poutan, Ralph, e poutan, e poutan. Paske fò n ba rezon an kote l ye tou, paske moun nan lakay li. Non. Pa t gen moun ki te konn moun nan sou entènèt. Li mete nèg moun nan sou entènèt. Li mete manman l sou entènèt, tout moun sou entènèt. So, nou menm ki fanm la, nou te ka reyaji pi mal ke sa menm. Sa, bon, wè, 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 wè pa gen batay, sa te ka mennen batay. Gen moun ki gen gwo san. But Ralph, tande. Ou pa konn kisa ke misye t ap andire anndan kay la. Mwen menm, I'm gonna stick with that. Men banm pale avè w, sa l ap andire anndan kay la pa gen pwoblèm, men l gen zanmi l, gen moun, poukisa se moun Facebook? Sa moun Facebook ka fè pou li? That's the thing, fòk ou moun abitye avèk Fefe pou konnen. Fefe pa t gen zanmi. Fefe pa gen zanmi. Fefe has nobody. Dayè, Fefe se yon nèg ki te paranoid. Ok. Ralph, Fefe pa met fanmi moun yo deyò, moun yo vin nan live Fefe, yo vin parèt figi yo nan live la, men Fefe pa pat janm filme yo okenn nan moun yo, se moun yo vin parèt devan kamera ap fè stupid yo, yap fè makak yo, se yo k parèt, se pa Fefe k mete yo nan live, paske Fefe toujou fè live li met kamera yon lòt bò, yo menm yo parèt devanl, yo santi yo gen grenn, Yap vin pale nan kamera, yap di Fefe pawòl. Yap vin menase l. Ok, ok. Yeah, se pa Fefe mete yo nan live. Lè fini li pa di manman Fefe bouzen. Li di tout moun sa yo tout sou sèl yo ye. Li te rele l manman ra. Li rele l manman ra. Wi. Li di yo tout sou sèl yo ye, yo tout sou yon bann bagay. Men li pa di bouzen. Se madanm nan ki di manman bouzen, men manman an te se yon moun ki pa renmen Fefe. Se li menm ki toujou ap chofe bagay yo pi rèd. Ou wè rele anmwey li ye nan lakou a. Anmwey! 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 Pou te di laverite Alix, yo di madanm nan son madanm ki pezib wi. Ou wè lè yon bagay konsa, tou lè 2 pati yo ap defann afè pa yo. Pati pa yo, yeah, se manman li. Tout ap defann pati pa yo. Sonje, madanm nan se man e pitit li. Ou konprann sa m ap di w lan? Anf, mwen menm mwen santi ke Men eskize m, men pandan ke se pitit li, men antanke paran, m panse ke l te ka mete yon woula. Li ta dwe mete w la, yes. Li te dwe mete yon woula. Li menm li pa vle mete woula, men se li k ap chofe. Li menm avèk sè a e li vle mete deyò. Mwen menm mwen santi ke madanm nan pat sipo, madanm nan, sè a, zanmi, pat gen moun ki te sipoze involve nan bagay sa, ke, ke Fefe a madanm li. Ok? Vicky. Fefe pote bagay la sou Facebook, Fefe pote bagay la sou Facebook, ok nou menm kòm blogger, moun kap kap fè live, nou ka gen opinyon de, de sa nou panse. But at the end of the day, moun ki te anndan kay Fefe yo, se yo menm vrèman vre ki kenbe kle. K ap sibi, se konnen sa k ap pase vrèman vre. Egzakteman, se yo menm ki vrèman ka, ki yon jan manipile bagay la nan sans pa yo. Ok? Men moun yo fed up Vicky, moun yo fed up. Lè w ap gade, lè w ap gade Fefe, mwen menm mwen te di sa nan live mwen an, lè nou wè Fefe te monte live la, l dòmi nan live la, se paske Fefe te rive nan yon pwen kote li pè. Ok, he was afraid. Menm lè w ap, lè w ap gade Fefe, l ap fimen sigarèt la, ou wè son moun ki te gentan, paske Fefe te deja paranoid from before. Ok, kounya la yo vin adisyone sou paranoia li, paranoia li a, kounya yo vin amplify li to the next level. Ok, so kounya la, oh, misye son moun ki ta sipoze wè doktè, li ta sipoze on kote ki pezib. Vicky pa di bagay konsa, l ap bloke w. L ap bloke w. L ap bloke w. Mwen se verite m ap fè, se Non, la, verite m ap la, bay. la, byen pale vrèman vre, paske Fefe ka gon ti pwoblèm mantal vrèman vre. Ou ka wè sa. Men, men, m te di sa misye, li rele, li rele sou live Vicky an, li antre, li fè, li, m rete, m pa di l anyen. Paske mwen menm, mwen menm men reach out to him, men di Fefe, Vicky wè m Moun k ap pale a, moun k ap pale a, se misye rele Lafontan, se yon pwodisè li ye. Misye, e Fefe se yon nèg ki konn ale nan, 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 nan studio misye, l ap fè mizik, l ap fè mizik. Sitiyasyon sa, mezanmi, sa nou pou n fè, se Ou konprann? Mwen rele misye, m pale, m pale a Fefe, m di Fefe, monchè, tande frè m. M di, m pa ka papa w, m ka frè w, m ka gran frè w, m ka m ka monnonk ou. Ok, di misye, I know you going through a lot right now, ok? M di misye, please, pa slow down nan bagay sa. Li di m, oh, all the damage is already done, oh, bla bla bla, m pral fè movie, m pral ekri liv, kounye a se jazz, pa vin pale m de bagay sa, ann pale de biznis, ann pale fè jazz. M pale, m di misye, ok, pa gen pwoblèm. So, misye pa t nan reyalite a pou l te konprann bagay yo. Of course. Li pa t nan reyalite sa, la. But apre sa, m Fefe te nan reyalite pa l. Fefe, Ban m fè yon ti pwen, Jean François. Pou l vin, anfèt, nou pa medsen, nou pa ka dyagnostike. Men pou l vin fou an, gon bagay ki koz, paske si moun nan gen 1 an depi li separe li vin nan basement lan. Stress. Ou pap travay. M pral di nou yon lòt bagay. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Talè Vicky, pandan nou la nou gen oditè oubyen oditris k ap rele. Petèt nou gen dwa pran ti apèl an atandan. Hello, bonswa. Hello, bonswa Ralph. Reyini, reyini an granmoun. An granmoun. Ralph, m gon mo pou m di nan bagay sa, ou ka ban m on minit silvouplè? Ou pa ka pran anpil tan paske nou gen moun sou liy lan. Si w gen kesyon w ap poze, poze. Paske bagay la, kounye an se moun Boston li ye. Se yo ki pi prè e Fefe, e yo ki ka ba nou plis detay. M ap tande w. Se Florida m rete mwen menm. M ap gade bagay la sou Facebook, mwen vle ba opinyon. Ralph mwen tout moun ap plenn madanm nan, m pa konprann sa. Se genlè se ou menm ki gen tèt. Ou tout moun ap di sa madanm nan fè an tò. Se Fefe ki mennen bagay la sou Facebook anvan. Se Fefe ki mete fanmi madanm nan nan bagay la sou Facebook anvan. Depi yon bagay sou Facebook tout moun ka pale ladann. Fefe pa gen rezon, pwovokasyon, moun nan di w mete w deyò, mete w deyò. Alix, mwen menm gen dwa bay opinyon l ale. Tout moun ap jije madanm nan, tout moun ap pale mal, moun yo pa gen rezon men. Y ap di madanm nan tò, li pa an tò. Menm si te bay Fefe polis, se Fefe te al fè wout li, madanm nan pa an tò. Se Fefe ki vin sou Facebook avè l. Si Fefe te kite l prive, bagay la t ap rete prive. Bon, wi, e se Fefe ki fè nou konnen. So la fò n dakò wi la. Kisa madanm nan fè mal m pa konprann. Genlè ayisyen gen de konprann ke ameriken m pa konprann. Se Fefe ki antò. Jan l ye jan l pa ye Fefe ki antò. Madanm nan pa antò. E li k te vin sou Facebook avèl tout moun ka pale de sa. E li k met madanm nan sitiyasyon fè madanm nan ka joure l nan live. Si l pat met madanm nan live madanm nan pa tap joure l. Lè moun fache yo di nenpòt bagay a bouch yo. Lè w fè moun wont ou di nenpòt bagay. Ou met manman madanm nan ou met fanmi madanm nan nan live. Kounye a tout moun ap. Kounye a pral kòmanse bay fanmi madanm nan pwoblèm. Se koz Fefe. Sa pa bon e Fefe pa gen rezon tout moun ap di e madanm nan e Fefe k antò. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Nou tande w kounye an la, ann tande sa moun yo ap di. Ok. E sa n panse de sa moun sa di la? Ban m reponn kòlè sa. Ok. Jiskaprezan nou pa janm di se madanm nan ki antò. Nou aksepte ke Fefe gen tò l nan sitiyasyon sa. Ok? Wi, se Fefe li menm ki monte sou entènèt la avèk bagay la. But, èske nou pa janm panse ke se sipliye l t ap sipliye nou pou nou ede l? You don't, you guys don't see that it was a cry for help? Nou pa wè pati sa? Nou pa wè ke moun nan gen dwa pou kont li, li tèlman pou kont li, li pa gen yon lòt outlet pou l monte, se sou live la pou l te monte, pou l te pale istwa pa l la. Sa vle di, si se, ou wè pwoblèm ke m gen avèk sitiyasyon sa? Si se te yon fanm ki fè l, nou pa t ap gen pwoblèm sa. But nou gen pwoblèm nan paske se yon gason. Oh, nou pa janm mete nan tèt nou ke on nèg san papye, fanm yo konn fè nèg san papye yo pase mizè tou. Nou pa janm wè bagay sa, nou pa, bagay la it's both ways. Bagay la vini de jan yo. On fi ki pran on nèg ki san papye, dayè se te di nou sa, e son verite ke li ye, Fi a al dèyè Fefe sou YouTube ok lal dèyè Fefe sou YouTube li te gentan konnen ke Fefe pat gen papye li te gentan konnen ke Fefe pat pa ta pral travay li te gentan konnen on pakèt bagay de Fefe deja so kounya la apre 6 ans apre 6 ans se pa lè sa pou lap chanje jwèt la nan men Fefe. Ok. Pwoblèm gason. E pa pran m ap pran pou Fefe non. E pa pran m ap pran pou Fefe. But fi a gen tò l nan sitiyasyon an tou. E m pral di w yon lòt bagay. Non, non, talè, talè, Vicky, Vicky. Ou pale, men pwoblèm non. Vicky, sa se show li ye kounye an la e moman pa w. Fò n tande lòt moun yo tou. Caller, m ap tande w. Hello? Pou al yon chanm otèl. An granmoun, an granmoun. Ou kapab jwenn yon chanm kay, chaje chanm kay nan Boston. Pa pran anpil tan non, yon minit, ann ale. Non, m p ap pran anpil tan non. So, m tande dam nan rele talè a di konsa ke Fefe gen tò si l sou Facebook. Odebi, m te gen, m te gen pitye pou misye. Li pa t moun yo, li pa t mete live la sou moun yo. Se moun yo te vini nan live la. So, sa dam nan fè a se enjistis li ye. Gen bagay menm ki pa t sipoze vin sou Facebook. Cause we guys don't know what was going on inside the house. We don't live with Si bagay la pa t al sou Facebook, bagay la t ap gentan ranje deja. Come on, people. E paske Fefe aji, aji kon moun ki bipolè. Paske e pa li, e pa, si moun ap Ok. Fefe aji kon moun ki bipolè. Like problem with mentally. But hey, right now he's crying.